Li pou ou Éphésiens chapitre 5, nou va li sèlman de vèsè pou ou ganye alò di tan. Éphésiens chapitre 5, nou ta sipoze li pou ou alò Éphésiens 2, tout chapit 5 lan, men nou ta dwe konsidere presizeman pou ou maten an du verset premye jisko vèsè 15. Men pou ganye di tan, n ap envite ou a va li rès tèks la, n va fè konsiderasyon dan de premye vèsè yo ki se Éphésiens chapitre 5, le verset 1, 2, ou kapab fè yon ti kanpe piske li fè frèt deyò a, fè ti egzèsis la, l ap trè bon pou sante w. Non. Éphésiens 5, n ap li pou ou vèsè 1, 2. Ann nou li ansanm. Devenez donc les imitateurs de Dieu comme des enfants bien-aimés et marchez dans la charité à l'exemple de Christ qui nous a aimés et qui s'est livré lui-même à Dieu pour nous comme une offrande et un sacrifice d'action de grâce. Senyè, nou di w mèsi e nou ba w glwa, ou menm sèl merite. Mèsi pou pawòl ou. Pawòl ou se verite e youn p ap rete san l pa akonpli. E nou di w mèsi pou sa, ou va beni e pawòl ou maten an, ou va beni yon kè ki fè deplasman ki vin la, ke jan yo te vin la, se pa konsa yo sòti, Pè Sen. Pale avèk omwen yon kè e yo va transfòme, yo va kontinye pwopaje pawòl ou atravè lemond. Nou priye w konsa o non de Jezi ki vi, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Maten an nou genyen anfas yon, nou pral gen yon semèn konferans sou yon tèm ki se Devenez des imitateurs de Dieu ke nou genyen nan Efezyen chapit 5 ke lèzòm misyonè ap preche, e apati de semèn nan nou pral genyen de lidè ki pral vini pou beni w atravè tèks sa. Men se yon bèl tèks, nou vle ba w, alò ta ka di yon avangou de tèks sa maten an. Pòl, nou tout konnen kiyès Pòl ye, e men Pòl ap trete dan lèzepit, l ap trete la mach kretyèn. E se youn nan premye sijè yo trete avè w lòske ou te dan lemonn, ou vin konvèti, youn nan premye chapit detid yo dwe fè avè w, se la mach kretyèn. Kòman pou viv, sa vle Pòl ap pale ki tip de manje pou manje, e lè yon gon manman, enben, ki akouche, gon nès menm yo voye vin fè edikasyon avè li, e nan sèten zopito kote ke y ap di w ke, enben, kòman ou kapab, ebyen, pou pran swen timoun sa, ki jan de dlo pou ba li, ki jan de lèt pou ba li. Sa vle di ke ou gon fòmasyon pou swiv avèk bebe sa ki nan men w lan. Ebyen, lòske w konvèti, ebyen, nanm sa tou se yon nanm ki frajil. Se pa pou san rezon aprè gen moun ki te konvèti ansanm avè w, jodi a, gen dwa gwo ougan. Gen moun ki te konvèti avè w, jodi a, gen dwa gen zam nan men l, l ap fizye moun. Paske, ebyen, gon bagay ki pase, ebyen, li fè fos wout. Li pa grandi jan pou l ta grandi, ebyen, li ale legliz, ta ka di yo pa gen nanm sa jodi a, paske etap ki te pou swiv yo, dèfwa yo brile etap yo. E sa ki fè, Pòl ap di nan ansèyman li, se yon gwo danje pou mete, pou bay mikwo a nouvo konvèti. Moun nan fèk konvèti, li tèlman gen zèl, paske l se yon doktè nan yon domèn sosyal, li deside fòk mikwo a se nan bouch li l ye. Ebyen sa ou ta ka rele l yon swisid espirityèl. Ok, ògèy pral fini avè l, pral ravaje l, e anpil moun sa, e nan 2, 3 jou, tande l, li pastè, paske l gen kapasite entèlektyèl, li pa dakò pastè sa a dirije l, epi fò mikwo a nan bouch li, li ye tout lajounen. E vwala ke se yon moun ki ta dwe, tankou Pòl di, ap pran le lait spirituel. Ebyen la, nou fè pati la, c'est ce qu'on appelle la marche chrétienne. Men lòske Pòl ap fè paralèl pou l pale de la marche chrétienne, Pòl pral fè paralèl entre deux hommes, l ap pale du vieil homme et l'homme nouveau. Pòl fè yon diferans ant le vieil homme et l'homme nouveau. Le Éphésiens 2, verset 1, 2 pral di ke autrefois, t ap mache kòm des païens, t ap mache selon la vanité de leurs pensées. E yo te san entèlijans, entèlijans yo te obskirsi, yo te etranje a la vi de Dye. Donk, yon moun ki pa gen Jezi Kris nan lavi li, men kòman l prezante? Se yon moun, malgre l bèl, malgre l konn li, ok, men se yon moun k ap mache selon vanite kè l. Se yon moun ki gen entèlijans ki obskirsi lòski a trè o choz de Dye e li yo etranje a la vi alò de Dye. Se konsa Pòl ap prezante lòm vyèy òm, vyèy òm, lòm charnèl. Men di menm kou, Pòl osi pral adrese l mentnan, ebyen, avèk lòm nouvo. Pòl gon jan l wè lòm nouvo. Menm lè nou wè jodi a alenteryè de legliz, ou gen difikilte pou fè diferans ant lòm, ant vyèy òm e lòm nouvo, paske kòmsi nou ta wè legliz lan tounen yon pwason kraze nan bouyon, tout voum se do. E m t ap pale avèk yon pastè, li te di m, li te onèt avè m, li te di m, Frè Eli, ou pa ka twò di avèk yo, paske se moun ou wè ki pi prè vyèy òm nan, se yo t bay pi bèl ofrann lan. Ok? Paske vyèy òm nan ap pot bèl ofrann, e mentnan ou kite l vin nan mitan asanble a, vin kraze, vin brize legliz la pou ou. Li se vyèy òm, nou dwe trete l kòm vyèy òm jiskaske l asepte pou l vin òm nouvo. Legliz akeyi le vieil homme pour devenir l'homme nouveau. Men si vyèy òm nan li menm li pa dakò pou l devni lòm nouvo, ke l'on veuille ou non, plas li pa la. Paske l ap fè dega nan mitan nou. Legliz resevwa yo a yon objektif pou pèmèt yo e ansenye yo pou yo vin devni òm nouvo. Lòske Jezi Kris resisite Laza, li di, Laza sò. Laza sòti an eta di vyèy òm, paske l genyen tout bando yo sou li. Men atansyon, Kris pral di delye l. Kris pa delye l li menm, li di, li pase lòd pou yo delye l antre mwen avè w. E si Laza pa dakò pou l delye, se sa k ap pase. Sa k ap pase, li p ap ka sosyalize avèk moun yo konsa. Paske moun pa viv konsa. Moun pa viv avèk bagay kadav sou yo. Moun pa viv avèk bagay delye sou yo konsa. Sosyete a pa fonksyone konsa. Lavi nòmal pa fonksyone konsa. Ou pa dakò delye, ou pa konnen y ap mete w akote. Sa fè Pòl ap mete yon mizangad antre lè kretyen. Se sa l pral di, fui. Gen kote Pòl ap di kouri. Li pral di, li pral di w retire w nan mitan yo. Se paske l konnen ou p ap kapab, ou pa kapab, òm nouvo p ap kapab melanje avèk vyèy òm nan. Li yo melanje pandan en tan pou, poukwa? Pou pòte la transfòmasyon. Men legliz gen yon misyon pou pèmèt lòm nouvo grandi, pou pèmèt vyèy òm vini e resevwa la transfòmasyon. Men si w la depi 20 tan ou rete vyèy òm, komite a dwe reyini, m pa konn sa y ap di w, men fò yo di kèlke choz avè w. Se gen de aksyon ou tande yon manm legliz ap fè, fò w chita avè l. Pou di, a bon, aprè 15 an la avè nou, ou gen sa a nan ou, kiyès ou ye finalman? Kiyès ou ye? Wi, gen de bagay ou fè, kiyès ou ye? Gen de bagay yon moun fè, fò w poze l kesyon, a non la, kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Ebyen, Pòl pral pale de lòm nouvo. Ebyen, lòm nouvo, Pòl pral itilize yon vèb de pwogresyon, vèb mache, dwe mache dan lamou. Mache, pwogrese, mè frè byeneme, dan lamou. E pou rive a, pou sa rive fèt, ebyen, kretyen an dwe imite Dye. Mè frè byeneme, se yon tèks w ap li chak jou, w ap tande chak jou. M pral ede w li l maten an, w ap wè kisa tèks la di w. Tèks la di w konsa ke pou soyez des, devenez donc des imitateurs de Dieu. Men gon konparezon nan tèks la, e l di w kòm des enfants bien-aimés. E se la, se eksplikasyon yo tou ba w la a. Imite, mes frères bien-aimés, imite, imite, se lide de reproduire, lide de kopye. E se the action of using someone or something as a model. Se sa yo rele imite, se pou reproduire. Men li pral di w ke, tèks la pral di w, gon kondisyon k ap pèmèt ou imite byen, se il faut que ou kòm enfant de Dieu, kòm ses enfants. Nan vèsyon Maten, li pral di w konsa ke, devenez donc des imitateurs de Dieu comme ses enfants. Olye de des, mete ces pwonon an k ap pèmèt ou konprann byen tèks la. Sa vle di pou ou pral imite Dye kankou yon pitit k ap imite papa l. Sa pèmèt ke kounye a ou chita nan tèks la pou konprann kisa Pòl ap di la. Ki lide Pòl ap mete la mentnan. An yo di w, a child learns to speak by imitation. Yon ti bebe pale paske li imite moun k ap pale. Men kounye a, kisa k pase si timoun sa a leve nan raje? Si w konn istwa Tarzan, li gen fim ni. W ap wè, li pa konn pale. Pa paske li pa gen kapasite pou l pale, men paske li pa t gen yon moun pou l te imite. Li le Tarzan leve nan forè. Donk, Tarzan gen konpòteman bèt. Tarzan gen konpòteman bourik. Tarzan gen konpòteman sèpan. Paske l leve avèk sèpan. A! Si n ap fè aplikasyon la, w ap jwenn anpil nan nou trè bosal, paske n leve nan mezon bosal. N ap jwenn anpil nan nou bawòk, nou leve nan mezon bawòk. Se sa nou te gen pou n te imite. Sikològ yo dekri sa byen. On timoun ki jwenn papa l ap bat fi, to ou ta, li pral bat fi, l ap repwodui papa a. E se sa Dye pran la. Dye pran yon imaj natirèl pou li eksplike yon choz espirityèl. Pòl ap pale de paran e anfan pou l eksplike relasyon mwen menm avè w pa rapò avèk Dye. Gen yon ekspresyon ki di, tel père, tel fils. Se yon ekspresyon ki a double portée. So, this statement can make someone happy and the same expression can make someone cry. Tel père, tel fils. Like father, like son. Si pitit ou devni yon enjenyè, epi m gade w a pitit la m di tel père, tel fils, ki konpòtman ke w ap genyen? W ap souri, e pa vre? W ap kontan, w ap fyè. Epi menm pitit sa a pral nan prizon pou dwòg. Epi pandan w ap mennen l, mwen gade nou m di, tel père, tel fils, ki ap reyaksyon w? W ap santi w wont. W ap santi w ta goumen avè l. Di menm pawòl la, li gen diferan konotasyon an fonksyon de reyalite a. Jodi a, kesyon m ap poze w, si w moun gade w pa rapò a Dye, Dye ansanm avè w pou moun ta di tel père, tel fils, kijan Dye ap santi l pa rapò avè w? A. Èske Dye ap fyè si yo di l tel père, tel fils pa rapò avèk konpòteman w? Pa rapò avèk reyalizasyon, pa rapò avèk fonksyonman w? Paske, m pa, lòske m ap preche nou, pa panse m ap preche moun ki abiye a la. Detwonpe w. Ou konn kiyès m ap preche? M ap preche moun ki anndan lakay ou a. M pa wè w a bèl rad sa a ki sou ou a vre. M ap preche moun ki nan chòp la. M ap preche moun k ap fè biznis, k ap fè fwod la. M ap preche moun ki leve nan maten, ki nan machin ki pral travay la. E moun sa m ap preche. Pa panse se kostim ou an m wè. Tout moun ka met kostim. Pa panse se wòb ou a m wè. Tout moun ka met yon wòb. M ap preche l'homme dans le secret a. Will you? The true you, kiyès ke w ye? Paske anpil nan nou panse bèl rad la, li si w si w ka fake le moun ki wè a bib k ap di w se kretyen, men mwen, bib la nan men m, m wè kòman labib dekri moun ki kretyen. Kiyès ke w ye lè lè w kite legliz la, lè w bay legliz la do, se a moun sa a maten an tèks la ap pale. Ou devenez donc des imitateurs de Dieu. Ou dwe sanble avèk Kris nan fonksyonman, nan fonksyonman. E tou depan, jan nou di a, de timoun nan. Papa a kapab kontan, li kapab fache. Konbyen fwa nou fè le Senyè kriye? Konbyen fwa nou fè le Senyè wont? O pwen ke jodi a, lemonn pran plas piblik pou y ap pale levanjil mal. Nou pran mikwo pou n ransone moun. Nou pran mikwo pou n fè dezòd. Nou pran bib pou n ka gad byen gade, gade, pou n twonpe moun avèk bib. Paske lòske w gen bib, sosyete a gen tandans a pran w pou bon moun. Men w konnen, se bib la w pran pou w ka atenn objektif chanèl ou. Yon vrè sèvitè c'est celui qui reproduit le maître. Un vrai serviteur, c'est celui qui reproduit le maître et c'est l'imitation. Èske w repwodui mèt la? Donk, anfan e paran ke Pòl ap pale la, gen diferan etap ou kapab wè. M p ap kapab wè tout etap yo. Dayè, nan mesaj sa a, m ap di w sa m p ap kapab wè pa rapò avèk tan, m ta dwe wè avè w, paske pou w imite yon moun, fò w konn moun nan. Amèn. Pou w imite yon moun, fò w konn moun nan. Donk, sa vle di nou dwe vini nan konferans lan pou nou jwenn detay sa yo. Men mwen, m ap wè, se yon prelid ke m ap ba ou. Men nan relasyon anfan e paran, on voit la nature. Ah, poukisa m pa bourik? Paske se pa bourik ki fè m. Nati m pa yon nati chyen, paske se pa yon chyen ki fè m. Nati m pa yon nati koulèv, paske se pa yon koulèv ki fè m. Donk, mwen se, nati m se yon nati moun, paske se yon moun ki fè m. Nan nati. Mentnan, pou imite, tande byen wi, pou imite yon moun, fò omwen w gen menm nati avèk moun sa. Yon chyen k ap manje yon zo mèt fè sa m vle, m pa ka imite l paske m pa gen menm nati avè l, m pa gen menm molè avè l, m p ap ka kraze zo sa a. M ap gade chyen k ap manje zo a, men mwen m p ap, kèlkeswa fòmil m aplike, m p ap ka manje zo menm jan ak chyen paske li menm li gen nati pou sa. Sa vle di maten an, premye nosyon w dwe konnen, pou w imite Dye, fò w gen menm nati avèk Dye. E pou w gen menm nati avèk Dye, il fo ke w asepte Jezi Kris. Se sa ki fè, si w yon kretyen anndan legliz la, nati l pa janm ka chanje, kesyone kretyènte l, kesyone l, èske l te asepte Jezi Kris yon jou? 2 Korentyen 5, 17 klè sou sa. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. En d'autres termes, il a une nouvelle nature. Ou p ap ka imite, nou pa gen menm nati. Se kòmsi moun ki fè enfòmatik yo, laptop la gen sistèm, si l pa konpatib avè l, li p ap ka enstale sou li. Gen pwogram ou p ap ka enstale sou laptop si pwogram nan e laptop la pa gen menm nati, yo pa konpatib. Se sa n apèl konpatibilite. Donk, si ou menm avèk Dye enkonpatib, sa fè Pòl pral di yo inyoran a la vi de Dye. Moun ki pa gen Jezi yo, yo inyoran a la vi de Dye. Yo ensanse. Bagay Dye se bagay tèt anba pou yo. Se pa fòt yo, se paske yo pa genyen la nature de Dieu. Maten an, èske w santi lè y ap li la parole de Dieu ou retwouve w ladan l? Gen tèks ou li, kè w sote wi. Lòske m ap li tèks e nou pral wè toutalè, tout pawòl sa Pòl ap pale a, li autour de l'amour. E ou pral wè toutalè kisa, e de, nan vèsè 2 a, li pral di w klèman, la charité, l'amour. Marcher dans la charité. Premye etap d'imitation Pòl mansyone pou imite, se kwa? Se la, l'amour. Ah! Li bon pou repete, men lè w konprann sa k ap di a, ou pral kesyone tèt ou. E nou pral wè sa avè w toutalè. Premye choz a imite, premye etap la Pòl bay li, mache dan la charite. Donk, lòske w gen menm nati, ou pral gen menm san avèk paran w, ou pral gen menm idantite avèk paran w, e nou pral gen sa n apèl resanblans. Nou pral sanble nan langaj, nou pral sanble nan pratik nou, nou pral sanble paske nou ap viv nan menm kay, l ap ti timoun ap leve avè w, l ap gade w chak jou. Se sa k fè kretyen an dwe pase tan nan lapriyè avèk papa l. Paske si w pa janm pase tan nan la prezans de Dye, kijan w pral fè wè kijan Dye fonksyone? Sa k fè nou opoze a sa nou di ke nou ye. Men gon grenn bagay maten an, ou ka fake le nom du chrétien, ou ka fake pa rapò avèk fòm, dans la forme. Paske lè w gade moun nan, wi mesye, moun nan byen abiye, tèt li byen fèt, li met yon gwo bone nan tèt li la, yon jip byen long, ou di sa gen fòm kretyen, men gon bagay li pa ka fake, on ne peut pas fake la nature. E sa ki fè, gen moun ou wè ki tonbe nan yon gwo skandal nan lavi yo, se paske moun nan te nan yon lit. Li nan yon lit avèk la forme et sa nature. Moun nan di w l se kretyen, li gen yon fòm l ap kenbe, men nati a di w m ap parèt kanmenm. O jou, gen yon jou nati a te parèt, boum, tout moun sezi. O, se moun sa l te ye la? Ou sav, gen moun ki anndan legliz la, li pa ka kite mari moun an repo. Gen moun ki anndan legliz la, gade li pa ka kite madanm lòt frè an repo. Paske se nati l, nati l pa chanje vre. Se yon fòm, se yon bib ki nan men l. Se cheve l li byen fèt. Men e pa vre nati a anndan l, l ap soti kanmenm, si l pa yon jou repanti. Ki nati w maten an? Ki nati w? Èske w sanble ak papa w? Èske Lesenyè se papa w dayè? Sa vle, Bib la di la, devenez donc imitateurs de Dieu comme ses enfants. Se les enfants de Dieu sanble a Dieu. E lè w li tèks la an anglè, olye de imitatè, li pale w de followers, disip. E menm mo yo, pou disip de Dye, imite Dye nan tout bagay. M di w sa deja, ou ka fake nan fòm nan. Ou ka fake non an, ou ka sezi non an pou ou di m se kretyen. Pa gen pwoblèm a sa. Men lanati pral kraze w. Si w pa transfòme, li pral kraze w. Gen moun ki pa janm anpè nan mitan nou legliz la. Ou pa janm poze tèt ou kesyon, poukisa tout tan se frè entèl, tout lajounen se non frè entèl pa janm pa anlè nan yon zen. Pa janm pa gen yon detay, ane apre ane, frè entèl, sè entèl. Poukisa se toujou ou menm? Ofon, nou se yon seri de moun k ap batay a tèt yo. Yo pa transfòme vre. Yo pa chanje vre. Se yon seri de lou ki nan mitan mouton yo, men ki met yon seri de fòm sou yo, enpi yo pa menm ka anpè a fòm nan. Ou pa p anpè nan fòm nan paske mouton an li menm se natirèlman li se mouton. Se pa fòse l ap fòse mouton. Li se mouton. Sa di si w pa bay Lesenyè e chans pou l transfòme w, ou p ap janm ka anpè nan fòm nan. Se yon fòm li ye. Kijan w konprann yon pastè plezi l se kouche fidèl li? Gade byen, pa panse byen. Moun sa malad. Sa k pase, li son lyon. Li son gwo lou, men l pran fòm pase l foure anndan l, epi l ap ravaje moun. Sa k pase l, li ta anvi pa ravaje moun. Men lanati, sa nature ne peut pas être cachée. Ou ka kache, ou ka kache dans la forme, men m di w sa, nati a l ap parèt kanmenm. E se sa k fè, gon seri de rimè sou legliz la. Se pa lapawòl non li pa fè travay li. La chak jou m wè de bagay Dye ap Dye chanje nan mwen. M konn nan ki fanmi m soti. M konn kisa nou pwodui. E tout moun ki konnen nou konnen nou. Men lòske m ap gade gen de bagay fanmi m pa admèt men mwen menm m vin ap admèt yo. Ou ka konstate le chanjman. M ap tande kisa moun ap di dènyèman nan travay mwen m tonbe ri, gen yon moun k ap dekri m li di Eli se yon eleman dou. M ri m di oh mesye mwen menm. Mwen menm jodi a Lesenyè ban m karakteristik dou. Men frè byeneme nan fanmi m soti a nou pa dou m p ap ba w manti sa. Nou pa dou nan fanmi m soti a nou pa dou. Men le Senyè gon travay lap fè nan ou, moun, e pa mwen non ki pral di sa, se la Bib di ne soyez pas sage à vos propres yeux. Amen. Men fò w tande kisa Jezi Kris pral di, kiyès yo, kiyès yo di mwen ye? E ou menm ke fò w konnen kisa yo di de ou. Si w wè yap plede di w son ditwòp, al lapriyè. Konsyans ou ka poko ouvri pou wè w son ditwòp. Men si tout moun ap plede di w lang ou long. Chèche konn rezon an. Sa m pa janm bliye gon eleman. Yo pa vle m byen a eleman an paske yo santi ke eleman sa gen twòp defo, lang li long. Yon lè m rele m di vini m pale w, vini m pale w, chita la. Yo di m, klè avè w, pale avè m klè, yo di m ou tripotay anpil. Li gade m, li tris. M di aya gade, m klè. Li tris, li di sa k pase, li di frè li se pa fòseman non, sa k pase m renmen, m renmen fè deba. M renmen fè deba, se nan fè deba. Si yon moun di yon bagay, m al fè deba sou li, epi se konsa m pot non an, m di enben oke, sispann deba sa pou mwen. Sispann deba, paske se imaj sa yo ba w, se li w genyen, se yo k ap ekri pou ou. Ta renmen nou konprann sa k ap di maten an. Ou gon moun ou panse ke w ye, men gon moun ke w ye. E se moun ke w ye a, se li ou ye, se avè l y ap jije w. Maten an, kiyès ke w ye dan la, dan levanjil? Èske ou reprezante Dye? Èske ou reprezante Jezi Kris ke w ap chante non l chak jou a? Ebyen, m ap di w sa, Moun k ap viv dans la forme, yo toujou fini pa wont pa lanati, devan lanati. Se nati a ap frape w kanmenm. Women 12 pral klè sou sa. Soyez donc transformés par le renouvellement de l'intelligence. Ankò, Paul en train de parler de la marche chrétienne. Fò w transfòme. E maten an, si ou vle konnen byen se la volonté de Dieu selon 2 Corinthiens 5, 17, li pral pale de la volonté de Dieu, ou pral byen konprann li nan Jean 15, le verset 12. Maten an nou gade Jean 15, le verset 12 ki pral di nou de kisa e Dieu ap atann nou, kòman Dieu ap atann nou pou nou imite l, nan ki dimansyon, nan ki nivo. Nan ki dimansyon maten an, mwen avèk ou dwe imite Dieu selon Jean 15, ebyen le verset 12, e men tèks sa pral ba w eksplike w klèman kòman, se kwa, kilè w ap dans la volonté de Dieu. E tèks la di konsa, hein, c'est ici mon commandement, aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé. An m repran pou ou. C'est ici mon commandement, aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé. Ou tèlman ap tande tèks sa a lontan, ou konnen l pa kè. An nou di l ansanm san n pa gade nan Bib la. C'est ici mon commandement, aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé. Se yon tèks w ap tande lontan. Mentnan, an nou antre an pwofondè de tèks la. Kisa tèks la di? Èske tèks la di w pou renmen lèzot? Èske se sa sèlman tèks la di? Non. Tèks la pa di sèlman pou renmen lèzot. Tèks la ba w yon modèl a swiv. Comme je vous ai aimé. Mentnan, pou w konprann kòman aimer les autres, ann al gade kòman Jezi Kris renmen m, renmen mwen menm. Kòman, comme je vous ai. Kòman mwen menm mwen renmen w. An nou kesyone tèt nou. Kòman Jezi Kris renmen nou? Premye dimansyon, kòman Jezi Kris renmen w? Jezi Kris renmen w de fason enkondisyonèl. Èske w peye pou l renmen w? Èske w fè yon bagay pou l renmen w? Èske w bèl ase pou l renmen w? Èske w wo ase pou l renmen w? Èske w gen kòb ase pou l renmen w? Èske w fidèl ase pou l renmen w? La, nou kòmanse konprann premye dimansyon an. Premye dimansyon an, lanmou Kris gen pou mwen an, se yon lanmou enkondisyonèl. Enben, se sa ou, se yon tèks ki mande pou lapriyè. Se yon tèks ki mande soulinye. Paske kijan m pral fè renmen lèzòt jan Kris renmen m nan, si m chanèl? Nou wè moun selon defo yo. Nou wè moun selon bote yo. Nou wè moun selon mak machin yo woule. Nou wè moun selon ki gwosè kay yo genyen. Nou wè moun selon bonte yo, tandike Kris wè w selon moun ke l kreye a, selon son amour. Epi Kris pral di w, ou pral bezwen renmen moun konsa tou. Èske w prè pou sa? Ou gen nati pou sa? Pou renmen moun nan malgre l lèd? Mesye, mesye, an Ayiti, bandi souflete w paske w lèd wi. Ay sèm nou la al rele oh sa misye genlè menm balo oh ou lèd konsa. Sa vle di ke dans la réalité se ke gen moun ou wè moun lòt la pa vle wè se pa anyen l fèl on fason je l fèt li pa renmen epi l de m pa vle wè ti nèg sa men sa l fò a pa renmen sanm pa avèl ditou. San m pa avèl ditou de ditou al gade l pese sou san m pa avèl se sont des réalités humaines ke w bezwen lite kont yo. Moun nan li fè doktora depi yon moun pa konn li, li pa menm chita bò kote l. Jezi Kris di, Aimez-vous les uns les autres comme. Pito w bliye e aimez-vous les uns les autres la men ou pa bliye comme nan. Se nan comme nan dimansyon an ye. Malgre defo moun nan, malgre eta w Kris renmen w, li mande w pou w renmen konsa. Ou panse w ap ka renmen si w pa nan lapriyè? Ou panse w ap ka renmen si w pa dan, si w pa gen nati Bondye anndan w? Ou panse w ap ka renmen si w pa nan konsekrasyon? E se sa ki fè, si m t ap ansenye lekòl di dimanch, lè m kòmanse detay tèks sa, gen yon manm ki mande, men, frè Eli, èske sa posib? M te tonbe ri. Li pa posib pou le vieil homme. Tande byen wi, pa gon vieil homme k ap ka aplike sa a. Si w pa ka renmen, konnen w gon nati vyèy òm anndan w. Ah, m pa konn si w tande sa m di la. Li pa posib non, m klè sou sa. Renmen jan Kris renmen pa posib pou le vieil homme. E de, kounye a la, jan w pral resevwa vèsè sa anndan w ka ba w yon ti sansasyon ki ba w kanpe. Pou l'homme nouveau, se nòmal paske li gon, li resevwa quelque chose ka pèmèt li renmen moun nan malgre eta l. M pa konn si m klè non. Men lòm, vyèy òm nan, pa gon fason w ka vire tèks sa pou l konprann li. Pa gon jan w esplike l sa pou l pa tonbe ri w. Paske nati l p ap konprann sa. Maten an kiyès ke w ye? Èske w se lòm nouvo oubyen èske w toujou gen nan eta vyèy òm nan toujou? Pòl trete sa trè byen maten an. Kiyès ke w ye? Dezyèm dimansyon, mè frè byeneme, ki pral genyen nan tèks la pou w konprann nan, pou w konprann sa Efezyen li menm l ap dekri pou ou, lòske l pral di w mentenan pou, epi l pral di w konsa, Kris livre l. Tande, dezyèm dimansyon, se yon dimansyon de soufrans. Kris renmen w malgre jan w ye a, malgre eta ke w ye a, men l pa rete o nivo de lanmou mentnan. Yep. Li pa rete o nivo de lanmou. Bib la di dan le vèsè 2, et qui s'est livré lui-même à Dieu pour nous comme offrande et un sacrifice de bonne odeur. Ofrann, sa di volontèman. Gen moun pou renmen yo, dèfwa fò w dakò pèdi. Ban m repran pou ou. Gen moun pou renmen yo, fò w dakò soufri. Paske gen moun w ap fè l di byen, ou mèt kwè m. Nouvèl w ap pran de li, se li menm k ap pale w mal la dèfwa. Men Labib mande w renmen l malgre tou. Dimansyon sakrifis la. Se dimansyon sakrifis la. E maten an, si w pa prè pou fè sakrifis pou obeyi a la pawòl de Dye, ou poko prè pou resevwa la nati de Dye. Ou poko prè, ou poko prè. E maten an, dimansyon tèks sa prezante nou la, se Lesentespri ka ede w pou renmen nan nivo sa a. Se sèlman Sentespri ki pral ede w, men dans la nature humaine, dans la réalité humaine, dans le vieil homme, ou p ap kapab renmen malgre tou, san kondisyon. Dezyèmman, pou renmen, pou prè pou soufri. Soufri pou moun. M konnen gen moun ki pa ede moun, ki pa asepte soufri pou moun. Gen moun pou l avanse, gen moun gen kote w ko ye, ou mèt kwè m, gon moun ki te soufri pou ou. Se sèlman pou vin nan peyi sa a. Dèfwa gen moun ki ba w yon ti, gade, se nan yon ti chanm li rete, men l mete w nan ti chanm nan avè l, dèfwa l pa alèz. Dèfwa li oblije ap abiye nan twalèt, nan bathroom, pou ou menm ou kapab grandi, l ap soufri pou ou. Èske ou menm ou prè pou w soufri pou yon moun tou? Se sa lamou. Se sa Kris fè la wi. Kris kite glwa l. Li kite bonè l, li desann sou tè sa, tè tèt chaje sa. Tè kote ke gon moun ap manje moun sa, kote moun pa respekte dignite sa, kote moun ap gade w, l ap fè manti sou ou, l ap fè bonè met nan tèt ou sa. Kris kite twòn li, li vini pou kisa? Pou l vin sove mwen avè w, malgre nou pa bon. Malgre nou pa renmen pwòp tèt nou a un certain point. Men Kris fè l pou nou, epi l pral mande nou, M vle pou nou fè l pou lòt yo tou. Èske w prè pou w fè l pou lòt yo tou? Èske w prè pou w fè l pou lòt yo tou? Youn nan bagay pou w lite maten an, se mande Bondye gras pou w detache w de linye e kilti familyal yo. M di w sa, gen nan fanmi w soti, si Kris pa ede w, ou p ap kapab transfòme vre. Ou p ap ka bon moun. Tande byen sa m di w, gen nan fanmi w soti, gen yon papa ki leve w, se li w ap imite, se li w te wè jan l mechan, ou p ap ka bon moun. Ou konnen w p ap ka bon moun, men gon Dye k prè pou l opere w maten an. Pou l retire bagay manman an anndan w, pou l retire bagay papa anndan w, pou l retire bagay matant yo anndan w, pou l ba w yon eta nou nouvo. Pou pèmèt ou mache. Ou parèt papa w twòp, ou parèt manman w twòp, ou parèt fanmi w ki te mechan twòp. Imiter Dieu pral mande fuir la jalousie. On pwen trè enpòtan. Yon pwen k ap detwi la sosyete ayisyèn, la jalousie. Ayisyen an pa dakò si l grangou ou menm pou w manje. Li pa dakò sa. Ayisyen an pa dakò si l pa moute chodyè ou menm pou w ap manje chak jou. L ap vin met yon poud pou ou, l ap touye w pou sa sèlman. Ayisyen an pa dakò si zòn nan se kay tè ki gen ladan l pou pa w la an beton. Non, y ap entèdi w fè sa. Se konsa nou ye menm. Ayisyen an pa dakò si kay pa l la an tòl pou l wè w k ap dekouvri kay pou ap met beton. C'est notre culture à nous. C'est dangereux sa. kòm pèp. Jalouzi. W ap travay, ou pran pwomosyon. Moun ki te bon zanmi w lan, se li ki pral chache anpwazone w si w pa gen Bondye anndan w. Se nati sa a nou pwone anba a. Se kilti sa a n ap pwone anba a. Yo fè tiye yon moun paske li kalifye nan Biden. Bandi yo antre, yo di, al pran paspò a pot ban nou. M tande w pral pati. Yo pran l, y al tiye l. Se moun sa a nou ye jodi a la. Pandan m ap pale avè w la, se sa k mete nou nan eta ke nou ye a la. Nou pa, nou gade, nou pa viv tankou moun, nou pa wè moun tankou moun, nou wè tèt nou sèlman, nou wè jalou. E m ap di w, yon kretyen renouvle, yon kretyen k ap imite Jezi Kris, wi, yon kretyen k ap imite Dye, li pa ka jalou moun. Rezon k fè Dye pa ka jalou pèsonn, il est au-dessus de tout. Si li au-dessus de tout, kiyès li pral jalou la? Amèn. E lefè ke li au-dessus de tout e l se papa w, ou au-dessus de tout. M pa konn si nou konprann dimansyon sa a. Ou au-dessus de tout akoz Kris se papa w, ou eritye. An reyalite, ou pa manke anyen. An reyalite, ou pa manke anyen. E sa fè Kris pral di, si w gen lafwa tankou yon grenn seneve, ou va di a montay sa a, deplase, li va deplase. M pa ka di w konbyen fwa mwen ak madanm mwen tranble dè choz ke nou bezwen di cheri, vini nou priye. Se kòmsi m ta di w, pandan n ap fèmen je nou, pandan n ap ouvri je nou, nou wè bagay yo fèt, ni mwen ni li tranble konsa, kon fèy bwa. Se gon kòb nou bezwen pou n regle yon bagay, nou gon pòsyon, nou pa gon pòsyon, m di, an nou priye, nou priye, le jour même. Le jour même, oubyen li rele nou, li ba gade siyen lajan an ba nou. Si tèlman fè bagay la byen, menm lè nou pot lajan ale, byeneme a di nou non, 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 li twò bonè, m poko bezwen l, kenbe toujou. Tande, men kiyès k ap fè bagay sa nan peyi Etazini? Sa, en un mot, lè m byen gade, mwen gen tout bagay. Se sèlman m bezwen al kot papa m, Senyè, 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 men nou nan fèm, nou bezwen fè nou kado kay pou timoun yo ka jwe. Mwen a madanm mwen, men la nou chita konsa, nou, an nou priye, Senyè, konsa, nou pa bezwen kay pou n fè wè, nou pa bezwen kay pou n fè panpan, nou pa bezwen kay pou imilye moun, men ba nou kay pou timoun yo ka jwe. Chak jou menm, gade, nou nik ouvri zye nou, w ap gad pitit ou k ap kouri anndan kay sa a. Se Bondye k fè l. Nou gen tout bagay. Si m al jalou don moun se mwen t vle. Se engra m engra, m pa gen dwa jalou moun. Nou gen tout bagay. M ta renmen nou konprann dimansyon n ap pale la. M ta renmen nou konprann. Bondye se papa nou. Nou gen tout ba. Ki enterè w gen pou al anvye moun? Dye gen dwa vle a yon moman pou w ap manje patat. Patat la se bonè w li ye nan moman w ap manje l la. Se sa k fè moun p ap konprann ou an. Mwen gen tout bagay, papa m ap ansenye m yon leson, manje patat, m ap manje patat. M fè 1 an m ap manje mayi moulen chak jou, san rate yon jou. E m ap preche levanjil. Gon yon byeneme ki wè m, gade, ki pati avè m, epi lè l al, li gade m, li tranble, paske se pa moun sa l te konnen, se pa se li panse se yon nèg ki gen, paske m pale fò, m pale fò. A non, si w tande jan m pale, bon m di w sa, gen anpil moun, mwen se yon milyonè, kounye a m ap pale avè w la la. Wi, paske m pale fò, m pale fò. Dye se papa m, m pa ka pè pale, pale fò. M p ap ba w manti, m pale fò. Epi lè l vini, li wè mayi moulen an, m di wi, sa se yon wout m ap fè, kite m fè l. Li vini manje l, manje l ale, li tranble depi jou a, li wè m yon lòt jan. Tande byen, se pa paske w nan yon sitiyasyon pou w panse w ap ret ladan l. Ou dwe viv jan Dye kreye w pou w viv la. Viv an jwa. Viv gran. Viv gran. Gen vizyon. Men pandan yon peryòd, papa w voye w al pran yon klas. Lè chèf dantrepriz a yon sèten nivo, yo voye pitit yo. Tande byen, lè chèf dantrepriz, yo voye pitit yo al gade baryè dèfwa. Pou l ka konnen kòman yo ouvè baryè a. Si lè l vin gwo chèf, yo ouvè baryè a mal pou l konnen sa. Tande byen. Dèfwa, Dye kite w nan yon sitiyasyon, se yon leson l voye w al pran. Dèfwa Dye kite w nan malsite a, se paske lè l leve w gon moun li pral voye vin kote w pou konn jan pou w trete moun sa a ki nan malsite a. Yeah. Paske gen bagay moun lòm ap fè moun paske lòm nan pa konsyan de la réalité de la vie. Gen bagay Dye kite w eksperimante, men gon moun ki pral pase moman, se ou Dye pral revele w, gade, al pale ak entèl pou mwen. Paske w te pase nan wout sa a deja. Maten an, ou pa ka jalou moun. Si w ap imite Dye, ou pa ka jalou moun. E youn nan bagay m vle raple w maten an, lè Kris vin sou tè sa a, Kris kreye mond pa l e l ap viv an fonksyon de sa misyon. M ap repran pou ou. Le chrétien doit vivre selon sa mission. Tout moun ap kouri, w ap wè Kris nan wout li. Li sou lamontay li. L ap regle sa l ap regle a, l ap fè fòmasyon l. Tout moun ap kouri dèyè lajan. Kris ap regle sa l gen pou l regle. E chak lè l bezwen yon bagay, li leve zye l anlè. Pè, m bezwen tèl bagay. Alelouya. Men lefètke li pa mande l pou l fè moun wè, li pa mande l pou l imilye moun, le Père a agi. Maten an, m ba w poul sa a. Pa al mande Dye anyen pou fè moun wè. Amèn. Mande Dye bagay ke w bezwen, ke Dye wè w bezwen l tout bon vre. Pa al mande bagay pou fè moun wè w, penlen, penlen. Non! Humble, sois humble. Sois humble. Ou pap ka imite Dye si w jalou. Se Dye pa jalou. Kèlkeswa sa w posede, sa pa gade Dye. Bon, il est au-dessus de tout. Enben se ou menm sa. Jodi a nou wè gon kous lajan, tout moun ap imite moun, tout moun bezwen fè moun wè, tout moun bezwen sanble a yon lòt moun. Ou pa oblije sanble a pèsòn. Ou gen misyon pa w. Kris t ap viv selon sa misyon. Viv selon misyon w. E pou nou avanse, lè a ap avanse, pour mieux imiter, il faut se décharger. Ah, men pawòl la. Pour mieux imiter, il faut se décharger. 1 Pierre 5, verset 7, on va écrire ça. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. Tande byen, si w chaje, ou fatige, ou pap ka obsève. Pou imite, fò w byen gade. Pou imite, fò w pa distrè. Pou imite, fò w an dispozisyon despri. Donk, si w gon chay sou tèt ou, kijan w pral fè byen obsève sa? Gen nan nou ki lou anndan legliz la, ki chaje. Sa fè nou pa ka chante byen. Sa fè nou pa ka menm li la parole de Dieu byen. Sa fè zòrèy nou pa ka tande byen paske nou gon pwa k ap toupizi nou. E pwa sa a gen dwa se yon moun ke n rayi. Pwa sa a gen dwa se yon fason ke n ap viv an kachèt. Pwa sa a gen dwa se yon bagay ki nan men w pandan m ap preche la a. Li nan men w toujou, ou poko vle lage l. Ou vin yon moun ki chaje. Men Kris di w, si w vle imite m, il faut que ou dechaje m. Ah, ou p ap ka imite Dye avèk pwa sa a ki sou do w la. Fò w mete l atè. Déchargez-vous sur lui. Mete chaj la atè. M pa konn ki chaj. Gen nan nou ki lou. Nou p ap ka imite Dye. Paske pou imite yon foutbolè, pa egzanp, li gen de bagay pou a fè ladan li. Nan imitasyon, il y a la souffrance. Gen bagay ou pral oblije pa ka fè, gen bagay fò w met atè, gen yon dimansyon de pwa ke w gen sou ou, pou si w vle imite Messi, Cristiano, yon foutbol, gran foutbolè, fò w met pwa atè. Gen bagay ou te konn manje, fò w pa manje, se Paul pral di, tout m'est permis, mais tout n'est pas utile, paske gen yon wout m ap fè, fò m pèdi pwa. M ka manje si m vle, men pa rapò a wout sa m ap fè a, m pa ka manje. Tande byen, gen chwa pou w fè yo an fonksyon de vizyon w maten an. Si w vle imite Dye, fò w dechaje w. Yeah, gen pwa fò w pèdi. Gon bon sèvant lan ye, gon se bagay w ap manje, se pa tout plat ki vin devan w pou w manje. Tout moun ka ap manje men ou menm, fò w depoze sa, depoze sa, depoze, depoze. Sa ap fè vant ou gwo, ou p ap ka kouri a vant gwo sa a. M espere w konprann sa k ap di a maten an. Ou menm ki gen vi sekrè sa a. Ou menm ki gen vi sekrè sa a, avan m ap pale, gen bagay, gen wout pou fè, ou p ap ka fè l avè l. Gen manje fò w depoze. Tout moun ka manje l men ou menm non. Ou se yon spòtif. Sa fè Pòl di, courir! Courir! Si Pòl ap pale de courir, gon jan w pa ka ye. Vant ou pa ka gwo, pa ka tout bagay ki devan w manje. Tout voum se do pou ou. Tout moun ap fè, ou lage w nan fè tou. Non! Ou nan yon kous. Gen pwa ou pa ka pran. Sinon, ou p ap ka rive. Imite e la soufrans gen lyezon ladan l. Kris pral di nan Mak, Matye 16, vèsè 24, Si quelqu'un veut venir après moi, or follow, si yon moun vle swiv mwen, ou imite, Ebyen, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix, qu'il me suive. Tèks sa, li gon dimansyon kiltirèl ladan l. Charge de sa croix. Nou chante l, nou repete l, men anpil nan nou pa konprann li. Kisa k ap di la, chaje kwa? Kisa k ap di? Son nan Anpi Women an, lòske yon moun koupab de yon sitiyasyon, ebyen, li rekonèt ke l koupab, yo pral krisifye l, il fo ke li menm li pot kwa l. E sa k fè Jezi Kris te pot kwa a. E pa pou san rezon yo fè Kris pot kwa pa l la. Se te lalwa de lepòk. Depi yo jije w koupab, yo pral krisifye w, se ou k pot kwa w ankò. E sa k fè, Kris te pot kwa l. Pote kwa, le fait d'accepter de pou ou aksepte w koupab, ou aksepte pou pote kwa a, di ke ou soumèt a gouvènman women an. Sa vle di maten, lè Kris di qu'il charge de sa croix, c'est l'appel à la soumission. Ah! Sa vle di ke nan soumisyon sa pral gen soufrans k ap vini ladan l. Se di ou di Kris, mwen dakò, Kris di ou dakò pou pot kwa, ou di ou dakò pou soumèt. Se lòd m pral pase w yo, se pa lòd k ap dous ke w ye. Pot kwa pa dous. Gen bagay ke w te renmen Kris pral mande w pou w abandone, se yon kwa. E fò w pote l. Mesaj sa ka pa pou anpil moun si w se vyeyòm. Si w gen nati vyeyòm, ou pap ka pot kwa volontèman. Se volontèman Kris di w sa, pran kwa pou pote l. Gen moun ki panse se lòske y al nwi yon moun, moun nan souflete yo, yo di, oh, se yon kwa m ap pote. Se pa kwa w ap pote, sa se rezilta sa w fè w ap pran soufri. E pa sa t kwa a. Kwa a, se yon kwa volontè pou w suiv Kris. Se yon kwa kote koupab, men mentnan w asepte soumèt lavi w, la soumission à Dieu, pou w kapab, ebyen, rive. Donk, gen soufrans nan imitasyon an tou. A! Moun ki pè soufri, ou pap ka imite Dye. Gen soufrans ladan l. Qu'il renonce à lui-même. Mes frères bien-aimés, renonse, renonse, se pa yon bagay ki fasil. E pou mye konprann renonse, se donner le contrôle au Saint-Esprit. Se lè sa w renonse. Ou kite Sentespri take over. Take over your feelings. Take over your emotion. Take over your choice. Ou kite Sentespri anvayi lavi w. Se lè sa a ou prè pou w mache avèk Dye. Genyen yon bagay ki anndan w. Li te tèlman byen enstale anndan w, li yon senp volonte p ap ka retire l. Malgre w konvèti, ou gen 20 tan, li la toujou paske li te byen enstale. Li soti nan linye familyal ou. Ou konn sa Dye pral fè pou l retire l pou ou? Se menm jan dan lavi. Gen maladi ki anndan w, se yon konprime yo just ba w pou ou geri. Men gen maladi ki anndan w, se fann pou yo fann ou. Se yon operasyon pou fè. Sa m santi gon dimansyon Dye bezwen pase avè w, se opere menm pou l opere w. E operasyon, lè w ap fè operasyon, gen yon bagay ki rele anestezi. Anesthesia. Fò yo ba w anestezi, anestezi sa vle di ke ou pèdi tout kontwòl. E se sa Kris ap mande w la, renonse. Kris mande w pou pèdi kontwòl, ba l kontwòl la. Men bagay la maten an. Men, eben, gen moun ki mouri tou paske yo refize operasyon. Maten ou bezwen di le Senyè m dakò opere. E lè w fin opere, ou pa ka kouri nan aktivite w konsa. Nou gen yon sèvant nan mitan nou ki opere, w ap wè, yo mande l yon nonb de tan pou l fè yon chita, pou l fè yon poze. Paske yo sot retire yon bagay anndan l, sot fè yon bagay anndan l, li gen yon blesi ki la, li gen yon sikatris ki la. Li pou fè volonte de Dye, se yon bagay ki fasil, men w sèlman bezwen la volonte, ou bezwen le Sentespri. Gen bagay pou l retire anndan w, bagay papa te sal anndan w lan dwe soti, bagay manman te sal anndan w lan dwe soti, bagay familyal, alyans ki te fèt dan le tan, bagay ki fè ou tankou yon mons lan, li dwe soti. Gen amertume ki anndan w, li pa ka soti. Se yon operasyon pou yo fè, men fò yo ba w anestezi. Antre, yo fann ou. Medikaman pa ka retire sa. Yon senp te fèy pa ka retire sa. Se yon operasyon pou retire l. Epi pou Dye opere w. Epi lè w fin opere pou yo dwe fè yon ti poze la, fè yon ti poze la, fè yon ti repo la aprè 2 semèn, aprè 3 semèn. Epi lè w leve an verite alelouya, demon pa ka kanpe devan w. Ou pa menm moun nan ankò. Dyab pa ka reziste avè w. Paske w pa menm moun nan ankò. Pitit ou yo vin genyen kouvèti de onksyon w paske ou opere, ou pa menm moun nan ankò. Epi lavi de Dye ap flo anndan w. Gen moun ou wè ki onksyon de Dye anndan w, ou pa konn ki wout Dye fè avè yo pou yo gen onksyon sa a. Ou pa konn ki. ki chemen Dye favè pou yo gen onksyon sa a. Ou bezwen pa yon vye moun, kite Lesenyè fè wout avè w, kite Lesenyè opere w. Vini, fin tande rès mesaj la pandan rès jounen an. Se yon mesaj ki gen anpil bagay anndan l. Vin tande rès yo. Ke Bondye beni w maten an. Ke w imite Lesenyè. Ke w kite Lesenyè transfòme w. Pa rete vyèy òm nan. Vyèy òm ap fè w soufri. Vyèy òm ap fè w wont. Men, lòske w kite Dye transfòme w, ou vin yon lòt moun. E ke Bondye beni w maten an.